pral bare, yo pral chèche pou yo ba nou chay. Sa vle di se yon apèl ou lanse, se yon apèl ou lanse a dyaspora, ou tou menase moun Lyankou wi la. Non, m pa menase yo non, m pa menase yo paske moun Lyankou fè nou mal. Aktyèlman nou menm nou pat konn fè moun Lyankou mal konsa, wè sa m di w? Nou pat konn fè moun Lyankou mal. Nou pa ka gon seri de ti inosan k ap janbe larivyè pou moun Lyankou pran yo pou y ap koupe tèt yo epi pou y ap lage yo nan dlo. Wè sa m di w? Di moun Lyankou Odma pa mouri, Odma vivan toujou. Men, èske Black mouri yè swa? Èske a 2 zè yo tire Black? Wi, aktyèlman wi. Kiyès ki Black? Kiyès ki Black? Aktyèlman m gon sòlda pa m, m gon sòlda pa m nèg yo tire vre yo pran zam nan. Oh ok, m wè sòlda, m wè sòlda a gwo galil li, kote l ta prale, kote l ta prale fi fè ke ya rive met lapat sou li? Non monchè, tèt di sòlda, wè sa m di w, tèt di sòlda. Aktyèlman la a, e yo met tout sòlda ozepòt, tout sòlda pa deplase san yon moun pa konnen. Nèg yo, misye gon moto l te kite sou anba Preval, li pral chèche l, epi an rive l, epi nèg yo te gentan kouche, nèg yo fè koukouwouy sou li. Sa pa pwoblèm pou si se game n ap fè monchè. Nèg sa yo se premye zam y ap pran pou nou, nou menm valè zam n ap pran nan men nèg sa yo deja. N ap pran galil, n ap pran fal, n ap pran M1, n ap pran n ap pran M4, n ap pran kadash, n ap pran pil zam nan men yo tou. Dèdè, sa vle di, o nivo de Savyen la, nèg, pa gen moun ka moute kit ou te lapolis, kit ou te nèg Jan Deni, kit ou te lòt, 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 lòt gwoup gang? Bon, mwen menm m pa di w lapolis pa ka moute. Lapolis se yon fòs legal li ye, ou wè sa m di w? Ok, men n ap, n ap replike, n ap replike. Bon, ki fè n te replike a lapolis? Se pa dwa nou pou n te replike a lapolis non. Ki fè n te replike a lapolis? Lapolis pa ka akonpanye a yon seri avèk gwoup gang ankò pou l te vin kraze baz nou avan. Ah, ok. Sa vle di ke si lapolis pa t avèk gwoup gang sa, nou menm, nou menm, nou t ap, nou t ap, nou t ap, nou t ap kite lapolis moute Savyen deloje nou kòrèkteman. Non, men sa, men sa ki fè m mal la, e Morvan. Malere yo pati kite kay yo, lapolis pran pèp Jan Deni an, avè, avè, avè gwo zam nan men yo, avè mas pèp la, vin boule kay yo, vin kraze kay yo. Monchè, sa a, n pa t ap pran nan men lapolis, fò n te kanpe pou n fè replik avè yo. Ok, ok, ok. Men èske w wè Odma li amelyore depi ke misye pran bal, misye pran bal, bal la? Eben, misye, ou konnen misye, misye, misye nan lopital, misye ap pran swen, wè sa m di w, nèg la la. Nan, nan, nan jou k ap vini yo la, m ap fè w tande, m ap fè w, m ap fè w tande vwa l. Paske Tann mwen, atande, atande, ou di m ke, ou di m ke Odma nan lopital l ap pran swen, èske Savyen gen lopital? Jiska mentenan m di w sa wi, sa rete pèsonèl avèk geto l. Ok. Yèswa Dèdè, Dòsena di. Ban m di w, lapolis fin ale. Chinwa, kite m, kite m, kite m pale a misye. Jodi, lapolis fin ale nan jodi, nan demen, nèg ti men pou yo atake nou. M p ap ba w manti, m p ap ba w manti non, met bagay nan men yo tou frè. Ok, men èske, èske, èske polisye yo te pran katouch? Paske yo fè m konnen ke direktè depatemantal la e menm 2 lòt polisye ta rive flete pa bal. Èske se, èske ou panse ke nou menm ant nou te mete bal vrèman sou polisye yo? Monchè, m p ap ba w manti, m pa konn afè pou polisye, paske nou menm se cha blende nèg yo te gen nan men yo, nou pa t tire sou cha blende. E lè m wè mas pèp Jan Deni ap vini avè mas pèp la, avè zam nan men yo, monchè, m p ap ba w manti, nou evite cha blende, nou evite lapolis. Nou vin soti dèyè do yo, patnè m. Vin soti dèyè do yo, sa k ka kenbe, kenbe. Ok. Sa vle di, o nivo de. M p ap ba w manti, patnè m. M p ap ba w manti. Wè pou jis kounya la, patnè m, vin sa fè w la pa ka ekspire. Ok, ok. Sa vle di, aktyèlman la, Dèdè, Luckson, se nou k kòmande baz la aktyèlman la. Luckson an tèt. Wi, bon kite m di w sa tou Morvan. M panse ou menm ou se yon gwo jounalis k ap fè wòl medya a la nan moman an la, ki ka fè lemond antye, tout peyi a la pral tande vwa m. Ban m di w, ki wòl yon jounalis? Wòl yon jounalis se defann pèp la epi eklere zye popilasyon an sou tout deriv k ap pase nan popilasyon an, sitou sitou pa rapò a lè gen kowonpi, a lè gen gran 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 zòm ki swadizan ki nan leta a k ap k ap k ap lage zam nan men jèn gason, jèn fanm ki pa kòm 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 mwayen pou y al defann yo, kòm mwayen pou yo al fè kidnaping, kòm mwayen pou yo manje, epi lè sa pèp la fè fè pèp la wè eta de moun sa yo. Ok, m byen kontan paske ou menm ou se yon jounalis ki enfòme, ki konn wòl yon jounalis. Gen le ka yon seri de jounalis, w ap pran le ka de Sexy Alcivol Sud Sexy k ap travay nan radyo Evolution Inter. Misye pa yon jounalis, misye se yon bandi. Yon jounalis pa ka pran plezi l. Depi l ouvè yon radyo, se sou do sa vyen chak jou e l pa janm bay sa k ap pase nan nan sid, sa k ap pase nan nò, sa k ap pase nan lwès, depi w wè l ouvri yon radyo sou do Savyen sa chak jou. Fò ta di se Savyen sèlman ki gen bandi. Paske ou menm, ou se yon jounalis ki enfòme, ki konn wòl yon jounalis. Gen le ka yon seri de jounalis, w ap pran le ka de Sexy Alcivol Sud di Sexy k ap travay nan radyo Evolisyon Entè. Misye pa yon jounalis, misye se yon bandi. Yon jounalis pa ka pran plezi l, depi l ouvri yon radyo, se sou do Savyen chak jou, e l pa janm bay sa k ap pase nan sid, sa k ap pase nan nò, sa k ap pase nan lwès, depi w wè l ouvri yon radyo sou do Savyen chak jou. Fò ta di se Savyen sèlman ki gen bandi. Li pa wòl yon jounalis. Sa vle di, pa janm, pa rapò avèk Prophane Victor ki arive mete zam nan men nou anlè Savyen, ki vin depite k ap sèvi gouvènman Jovenel Moïse. Ok, m byen kontan paske ou menm ou se yon jounalis ki enfòme, ki konn wòl yon jounalis. Gen le ka yon seri de jounalis, w ap pran le ka de Sexy Alcivol Sud di Sexy k ap travay nan radyo Evolisyon Entè. Misye pa yon jounalis, misye se yon bandi. Yon jounalis pa ka pran plezi l. Depi l ouvri yon radyo, se sou do Savyen chak jou, e l pa janm bay sa k ap pase nan sid, sa k ap pase nan nò, sa k ap pase nan lwès. Depi w wè l ouvri yon radyo sou do Savyen sa chak jou. Fò ta di se Savyen sèlman ki gen bandi. Li pa wòl yon jounalis. Sa vle di, pa janm, pa rapò avèk Prophane Victor ki arive mete zam nan men nou anlè Savyen, ki vin depite k ap sèvi gouvènman Jovenel Moïse la kounye a, sètadi ke E pa gen jounalis ki janm endekse nèg sa yo, vagabon sa yo. Non monchè pa gen sa. Paske pwoblèm nan, paske nou se pitit malere, nou se pitit malerèz. Ou wè sa m di w? Nou mèt pale chak jou, yo pa ka, pa gen moun ki ka tande vwa nou. Ou wè sa m di w? Imajine w byen, chak jou Odma moute estasyon radyo l, li di w men kiyès ki fè l gang, men kiyès ki ba l zam. Chak jou, ki kote Pwofàn ye? Èske se pa la li anba je nèg yo? Èske gen youn ki janm poze l kesyon? Ditou, ditou, ditou. E se sa n ap batay a lè aktyèl la o nivo de BBJ entènasyonal, Radyo bat bravo pou lajenès, pou ke kesyon Pwofàn nan pou dcpj fè, pou dcpj pran men l e pou dcpj mete yon avi de rechèch dèyè Pwofàn pou arete Pwofàn o nivo peyi Dayiti. Sa se klè e m batay pou sa. Ok Morvan, m ap di w sa chak jou, Sexy pran tann ouvè yon radyo asi tout setè uitè pran yon tann ouvè yon radyo tande kanpe goumen Latibonit bare anwo bare anba èvè moun sa vyen k ap pase pou yo pran pou yo tchwe l èske se wòl yon jounalis pil moun ou wè k ap mouri yo la e Sexy ki ap tchwe yo wi. Ok, ok. On seri de ti inosan e pa menm bandi non. Bon, sa m bezwen, paske aktyèlman la mesye, nan Savyen, nou bare pa moun Kafoupèy, nou bare pa moun Lyankou, nou bare pa moun Palmis, nou bare pa moun Jan Deni, e finalman la nou kwense, menm manje nou pa ka jwenn o nivo de Savyen la si n bezwen kèk choz. Ah bon, ou konnen depi se ti nèg geto yo, ou konnen gon lè konsa, ou konnen gon lè fò bagay yo rive nan men w konsa, men ou konnen gon lè fò jwenn delivrans ou tou. M konprann. Alò, Dèdè, pwochen jou yo, kòman l ap ye pou nou o nivo de Savyen? Pap ka gen eleksyon nan Savyen? Bon, se eleksyon nou bezwen, monchè. Kòman pap ka gen eleksyon an? E eleksyon nou bezwen, wi. Èske nou gen kandida pa nou o nivo de Savyen? Nou poko gen okenn kandida. Nou menm nou se fanfa, nou se mizisyen palè. Ou wè sa m di w? Sa k vini an, sa k vini an k ba nou pwojè pa l la, n ap mache avè l. Wi paske nou menm nou ta renmen Savyen delibere, wè sam diw nan moman Savyen ye la nou ta renmen Savyen delibere, nou ta renmen vin jwenn yon bon kandida ak yon bon prezidan ki pou vin etire peyi a nan sitiyasyon kel ye a, paske fòk nou wè sa, tout zam ki genyen, tout geto yo fò nou wè tout gen zam nan men yo, ki kote nale pou nou ka achte zam? Eske. Nou pa al okenn kote, wè sam diw? Eske, ok, eske Luckson kote w la? Avan Luckson, eske nou prè pou nou depoze lèzam? Eske nou prè pou depoze lèzam si ta vin gen lapè antre nou menm a moun Jan Deni? Wi, m prè pou m depoze lèzam wi mwen menm. Si vin gon bon peyi serye mwen menm, m prè pou m depoze zam. Ok, ok. Eske dezyèm chèf la kote w la? M pa prè pou m fè zam non. Pafè. Eske dezyèm chèf la kote w la? Non, dezyèm chèf la pa kote m nan, men m gon gwo chèf ki kote m nan ankò aktyèlman, Goliath. Kòm an se Goliath ki kote w la? Wi. Ok, pase m Goliath. Misye di m li pap pale. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, Dèdè, sètadi ke nou prè pou nou remèt lèzam nan on evantyèl. Nou prè, oh. Bon se lapolis ki fòs legal, se li ki gen dwa pou l pote zam nan peyi a. Mwen kisa m ye pou m pote zam nan peyi a? Jounen jodi a depi gon peyi serye mwen menm m prè pou m remèt zam wi. A vle di ou demanti fòmèlman kesyon de Odma pran bal la? Odma mouri a? Non Odma pa mouri, Odma pran bal. Mwen depi m jwenn travay mwen menm, m prè pou m remèt zam. Pafè, pafè. Men w konnen l p ap fasil konsa konsa frè m, paske. Wè, wè, mèt Morvan, aktyèlman la, e paske w pa ka wè m, ou pa ka ban m apèl videyo, se nan pike diri m ye la, wè sa m di w? Nan pike diri. Latibonit, m gen pakèt, wi, m gen pakèt richès devan m. A se nan pike diri, sa vle di e jaden, e jaden w ap fè maten an la. Wi, depi m leve se li m te konn jwenn manman m, papa m, paran m fè, se travay kiltivatè. Sa k met zam, sa k met zam nan nan men w finalman? Epi m te gentan pale w monchè, m te gentan pale w, e paske pa gon peyi serye k fè nou ka manyen zam, men nan bon peyi kote tout jèn gason ap travay, ban m di w Morvan, ou se yon nèg, m panse ou se yon jounalis, ou fè plizyè peyi. Èske w gen dwa leve Ozetazini le maten pou w pa al jwenn yon baz ki gen nenpòt 5, 10, 15 jèn gason ki t ap griyen dan? Paske yo pa kapab, paske kote yo ye a, yo gen bil pou yo peye, leta ba yo travay. Wè sa m di w, nou menm leta an Ayiti, leta an Ayiti yo menm, yo pa ankadre nou. Klè. Sa, sa. Leta an Ayiti pa ankadre nou, sa vle di nou menm. Sa pa yon mwayen pou al manyen zam. Sa pa yon mwayen pou al manyen zam paske leta pa ankadre plizyè lòt jèn gason menm jan an. Men gon bagay ki pouse nou pran zam nan kanmenm. Sa k pouse nou kenbe gwo zam fann fwa sa yo nan men nou? Nou te gentan pale deja mèt Morvan, nou pa bezwen vin repete tout bagay, paske chèf baz nou an te gentan pale sou sa. Mwen menm Morvan, men ki dènye mo m ap lanse a moun Lyankou. Wè sa m di w? A dyaspora Lyankou, men ki dènye mo m ap lanse avè yo k ap tande radyo atravè lemond jounen jodi a la. M ap mande dyaspora Lyankou pou yo pran responsablite yo. Wè sa m di w? Yo pran responsablite yo. Sa se apèl, sa se apèl ou lanse a moun Lyankou pou di yo ke pa tout moun ki sot nan Savyen ke se bandi yo ye, gen moun e sove. E pa tout moun Savyen ki bandi Morvan monchè. Imajine w byen, ou wè. Morvan, imajine w byen, ou wè yo tiye plizyè moun. A èske w wè yo tiye yon moun avèk menm yon ti pistolè 9 milimèt nan men l? Èske w wè sa? Non, yo pa montre m sa. Aprè yè, aprè yè, aprè yè ak Black ka gon Galil nan men l, m pa wè pèsòn yo tiye ak zam. Aprè, e, men sa k pase ke anpil moun Lyankou di depi nou kidnape moun yo n al Savyen, e pil lajan n ap mande, e moun Lyankou te gon raj kont nou tou. Kèlkeswa moun yo te jwenn ki sot Lyankou, ki soti Savyen an. Non monchè Morvan, banm di w, Odma fè sa plizyè fwa. Ou konnen baz la, Odma fè sa plizyè fwa. Nèg yo konn soti al fè dezòd nan Lyankou, Odma konn travèse dlo a, Odma konn al pot bagay yo ale. Nèg yo konn pran moun Lyankou, Odma konn pran yo l remèt, ou wè sa m di w? Odma di Lyankou la moun pa dwe fè dezòd. Men si moun Lyankou ap reyaji, yo wè, fòk yo wè nou menm, nou pa yon nèg ki te konn fè yo mal. Konbyen fwa nou konn janbe nan Lyankou, n ale pou n tiye yon moun inosan? Nou pa konn fè sa, nou poko tiye yon moun Lyankou. Men moun Lyankou e manchèt ki nan men yo, yo pa gen dwa ap detwi pèp Savyen. Sa vle di nou lanse yon apèl o kalm avèk moun Lyankou la. Sa vle di nou vle fè lapè ak moun Lyankou. Wi, se pa kesyon de chalè nou ke n ap voye. Sa vle di nou menm nou mande pou pèp Lyankou fè yon ti kalme yo, pou yo fè yon ti konnen moun k ap travèse yo, ki k ap etire kò yo, se yon seri de inosan yo ye. Klè. E èske nou tande radyo lòt bò a, pa radyo, tankou radyo entènasyonal yo, tankou lè m ap fè emisyon, èske nou tande, nou tande l o nivo de Savyen e pèp Savyen an konn branche? Wi, nou toujou tande yo dèfwa. E paske nou konn gen lòt radyo ki an dirèk avèk nou, ki konn fè n ap tande yo. Oh, ok, ok, ok. Men, finalman, ki mesaj n ap lanse avèk otorite yo? E retou Odma, se pou kan? Se pou kilè retou Odma? Enben, mesaj, dènye mesaj ke mwen m ap lanse avèk otorite yo, pou yo pran responsablite yo, se pa konsa pou yo fè bagay yo. Ou wè sa m di w? Ke pa mwayen ke zam ka depoze, se pa pa lè men fòs tout bagay ka fèt. Ou wè sa m di w? E jounen jodi a la, m p ap ba w nèg manti, si n te pwopoze leta yon bagay ke leta reponn avèk nou, nou tou prè pou n bay zam monchè. Ou wè sa m di w? Pafè, pafè, pafè frè m. E sa k pase, m panse ke ou pale avèk piblik la, epi m panse pèp BBJ entènasyonal yo ap tande w, epi m panse ke dyaspora Kafou Pèy, dyaspora Lyankou, dyaspora Jan Deni, e menm dyaspora Savyen tout, Savyen pa ka di m li pa gen moun ki aletranje. Wi, chaje moun la. Ebyen ok mesye. Men m swete ke gon mwayen ki twouve kanmenm pou n fè lapè epi pou zam yo depoze. Paske Nou prè pou lapè a, nou prè pou lapè. Wè sa m di w paske nenpòt kèl gwoup, nenpòt kèl enstitisyon oubyen nenpòt kèl asosyasyon ki ta lanse demach pou lapè sa a, epi nou t ap depoze lèzam pou ke tout moun viv avèk kè kontan nan rejyon an. Wi nou prè pou lapè a paske pèp la pèp la soufri twòp wè sa m di w nou prè pou lapè a. Ya, ya, paske m pa ta renmen pou lapolis ap vin deloje nou lòt bò ankò pou jèn gason jèn fanm ap mouri o nivo de Savyen. Paske pandan nou kenbe, pandan nou kenbe zam nan, pandan nou kenbe zam nan m kwè nan Savyen gen anpil moun ki inosan tou k pa janm nan kenbe zam, gen ti granmoun k ap vann, gen jèn fi ki lekòl e m panse yo pa janm kenbe zam. Sètadi ke e mwen menm m pou demach lapè a o nivo de Savyen. Enben, e pou DG Léon Charles pran responsablite l, wè sa m di w, li gen fason pou l pale avè nou epi pou zam, pou zam, pou zam de, pou nou ka depoze lèzam pou ka gen lapè nan tout geto. Se pa Savyen sèlman ki gen bandi, Jean Denis se yon gwoup bandi li ye tou, men DG a pa ka akonpanye l epi pou l vin kraze nou epi pou lòt sa pral pase moute. Nou pa mande DG a Nou fè m sezi la, m pa t gen enfòmasyon sa a non, kote ke lapolis akonpanye de gang Ti Mepri yo pou vin deloje nèg Savyen tou. Oh lapolis kafou savyen pèp ti mepri a sou pon zayis wi ap tire tou wi. Oh ok sa vle di ke. Nèg palmis yo nèg palmis yo anwo lanbè wè sa m di w yo vin mete lapolis nan mitan epi yo chak nan prèt epi yap bat yo kouri dèyè nou avèk zam nan men yo se pa konsa pou leta ta fèl paske gen mwayen pou nou ka depoze lèzam. Leta konnen kisa nap gen bezwen pou nou depoze lèzam. Nou prè pou nou depoze zam. Mesye m gon ti bebe la m pral mennen aranje pou m pral prepare pou m mennen l nan gadri la fò m ale paske lap fè bri e li k gate malerezman anrejistreman e retou Odma se pou kan mesye? Ah bon nou poko konnen leta sa m di w nou poko konnen. Sa vle di Odma la li men Odma pale a tout moun Odma ka pale? Non li pa ka pale, li pa, moun yo pa bal aksè pou l pale nan telefòn menm. M konnen men l ka pale ak moun ak moun k ap ba l swen yo. Wi li ka pale avèk yo. Sèl, mwen menm m panse sèl sa w di m ki pa kòrèk nan entèvyou a la se di w di m Odma pran bal nan pye a men m si e pa nan pye l pran bal. E la l pran, e la l pran. Ebyen Adè, DBJ remèsye w wi man. Salye tout pèp Savyen an. Ebyen ok mèsi. Pwoteje moun Savyen yo tou e pwoteje moun Savyen yo epi pwoteje lòt moun ki nan anviwònman yo tou si yo pa atake nou m pa kesyon de kidnaping nan tou fò sa yo pa rive fèt nan depateman an paske l pa bon l pa e sa yo k pa bon pou imaj Savyen paske Savyen pa ki pa bon pou imaj Savyen ki pa bon pou imaj depateman an non paske. Paske lè yap kidnape moun, lè moun ap mouri epi yo mete tout chaj la sou do Savyen, nap vin enmi nimewo 1 pèp la e nan kèlkeswa peyi a, depi nèg ki ame enmi pèp la, m pap ba nou manti mesye, sa ap pase lèd pou nou. Se pa nou, se pa nou senpman non ki fè kidnapin, se peyi a wi. Menm nèg Jan Deni yo chak jou la yo fè kidnapin wi. E pa tou lè, e pa tou lè jou la ti Klèno rive Trivyè la kidnape 4 moun. An sa vle di nèg Jan Deni yo tou yo kidnape moun? Wi, Jonas la nan palmis la li arive kidnape moun li pou kounya li achte machin li. Wè sa m di w? Se pa nou, se pa nou menm sa ki pwoblèm nan senpman. Se pa nou pwoblèm nan, se tout peyi a ki pwoblèm nan. Se grav wi. Alò, nèg tankou nou, lè w al plante diri konsa, Luckson menm ret nan baz, li ret nan baz avèk Odma. Wi, tout nèg yo travay mèt Morvan. M pap ba w manti, patat, diri, pwa, bon e bagay sa yo nou plante la. E bagay sa yo nou plante, paske se li nou te konn leve jwenn paran nou ap fè. Anlè Savyen an, nou pa manke anyen menm? Non, nou pa manke anyen, nou pa manke anyen menm. Menm si zam nan nan men nou, men nou travay di tou, n ap plant, n ap pike tè, n ap plante pwa, n ap plante diri. Wi, nou fè tou lè bagay nèt. Ok, bon bagay. Sa vle di pa gen grangou anlè a? Non, pa gen grangou pou nou non menm. Paske diri a nou pa manke sa. Ebyen, se te yon plezi pou m te pale avè w wi Dèdè. Anpil respè pou ou.